Bonjou, bonswa la fami, avèk plezi mwen antre lakay ou pou m kapab pote pou ou yon nouvèl emisyon. M konnen pa bò isit Ayiti, nou pa ka anfòm paske n ap kouri tribò pa bò. Gwo alèt sou peyi Dayiti, kote ke yo nome gwoup Viv Ansanm nan teyoris. E kisa ki teyoris? Teyoris se yon gwoup moun, yon gwoup ame k ap pètibe lapè piblik. Donk, jounen jodi an la, yo rele nèg Viv Ansanm yo teyoris. Se nèg yo ap evolye lontan, nèg yo ap pran teritwa lontan. Lè w rive nan yon teritwa ou pran l, ou blese moun, ou vèse san, ou boule, ou kraze, ou konprann, ou touye inosamman moun ki pa ame, e menm jan Babenkyou toujou di l, depi gen gwoup ame k ap goumen, fòk gen kolateral, bagay sa yo. Babekyou, jounen jodi a la, yo nome gwoup ou a, ou menm ki se prezidan pòtpawòl pati politik Viv Ansanm, m pa konn kote w jwenn a bagay sa, chak jou m tande w ap di l, e yo nome nou la mesye kòm nèg k ap teworize pèp ayisyen. Kounya la nou pral fè yon analiz de tit yo bay nèg yo la. Tit yo bay nèg yo la, nou menm ayisyen ki inosan, nou pral sibi sò an tou. Paske lè gen yon gwoup teworis nan yon peyi, peyi an sibi l. Ou pral wè nan moman la, yo pral pa ka fè, yo pral pa ka fè transfè voye bay Ayiti wi. Ou konprann? Yo pral bloke vòl pò ki antre Ayiti yo la wi. Paske ou gen teworis. Si w gen teworis, si yo ta fè yon transfè, yo gen anpil kesyon pou yo poze w wi, pou yo konnen kisa kòb sa ap vin fè wi. M konn si nou konprann non. Donk, m wè gen anpil Ayisyen ki kontan paske yo di nèg yo se teworis, pandansetan nou menm tou, nou pral sibi l, nou pral sibi sò sa tou. Paske si nèg yo se teworis, se tout Ayisyen nèt ki pral sibi l. Donk, pou nou detwi yon gwoup teworis, kisa n ap bezwen? W ap bezwen rasanble enfòmasyon, sa yo rele ransèyman yo, itilize sèvis ransèyman sa yo pou idantifye manm yo, finansman yo, kote yo ye ak rezo yo. Bon nou konn kot nèg sa yo ye humm. Yo menm ankò yo site non moun kap ba yo zam, non moun kap finanse yo avèk dè minisyon, nou konn ki kote yo ye hein. Operasyon militè avèk taktik nou pral bezwen pou nou ka demantle nèg sa yo, ou konprann? Nou pral bezwen gen kontwòl teritwa yo, travay sosyal ak kominote yo, nou pral bezwen yo. Ay di kominotè sa yo n ap bezwen yo pou nou kab konprann, pou nou ka fè travay la byen, pou nou detwi nèg sa yo rele teyoris. Apre sa Ayisyen nou p ap janm alèz Ayiti. N ap bezwen kolaborasyon entènasyonal. Kolaborasyon entènasyonal sa yo, fòk nou jwenn sipò teknik ak taktik epi legal pou nou ka detwi nèg sa yo. Paske si nou pa detwi nèg sa yo, nou menm Ayisyen, jan m di ankò, nou p ap janm alèz. Ou konprann? Ann Ayiti, nou chaje nèg, nou chaje nèg ki ka batay, nou chaje konbatan. Jounen jodi an la, yo di nèg sa yo depoze zam, depoze zam nan pasifikman, san batay, san okenn litij. Nèg yo kanpe, yo di yo prè pou yo goumen. E yo menm di, Etazini te mèt vini y ap goumen. Ay di yo prè pou yo goumen. M kwè, si m pa twonpe m, se Kris la menm. Kris la di plas li, ay di plas gang sa yo se nan simityè. Plas yo se nan simityè. Sa vle di nèg sa yo prè pou yo detwi tout yon popilasyon. Donk, Samuel, antanke nèg ki responsab, m te ka di revolisyon Ayiti an, li pa lòt ke nan men w. Si yon moun w ap tande emisyon sa, voye l bay Samuel. Samuel ankò, se ou menm ki tèt de pon ki pou kòmanse revolisyon an. M pa bezwen konn ki kote l ap kòmanse, si e Kanapevè, ki kote l ap kòmanse. Men, mwen wè w gen kapasite pou kòmanse revolisyon sa. Paske pèp ayisyen swaf revòlt. Konprann? Pèp la bouke kouri. Epi, pèp la bouke kouri a, kiyès k ap fè l kouri? Frè l, moun ki sanble avè l. Ou konprann? E m twouve nèg sa yo, nèg sa yo, yo san pidè vre. Paske si nèg yo di se nèg oligat kowonpi k ap kraze peyi a k ap ba yo zam, poukisa e nou menm nan geto an, nou prete zam nan sou nou, mesye, n ap plede tire, plede pran teritwa, e tandiske nou konn ki nèg, nou konn moun yo. E nèg yo menm site non nèg yo. Pa janm gon arestasyon k fèt. Samuel, batay la nan men w. Ou kòmanse l, w ap fini l. Apre sa, se toujou konsa l ap ye wi. Chak gon nèg ki kanpe, ki ka fè yon bagay, ki ka kòmsi kòmanse yon revolisyon. N ap fini pa detwi grenn pa grenn wi. Jan w wè nou kòmanse a la n ap fini konsa wi. Foudji mouri la, l pa di w anyen Samuel. Humm? Lòt nèg ki te ansanm avè w yo, konbatan ki te ansanm avè w yo, ki viktim la, ki mouri la, yo pa di nou anyen? Lòt polisye ki gen menm santiman avèk Samuel yo, sa poko janm di nou anyen toujou? Pou nou pote ansanm, pou nou pote kole ansanm a misye la pou nou kòmanse revolisyon an. Si pa gon revolisyon fèt nan peyi sa a, demen si Dye ve apre demen, lòt ane k ap vini, l ap pi mal wi. Se nèg yo k ap di yo pa pè mouri, yo pa di se, pa gon nèg ki pa pè mouri non. Donk, e mesye sa ki rele Cherizier, ki se Babenkyou an, e poul boukannen an, mesye sa, yè, misye fè 3 videyo. Misye fè 3 videyo l ap pale anpil. E m ap di Babenkyou sa, ou mèt tou, ou mèt pwofite pale wi, ou mèt tou di tout sa w te gen pou te di wi. Paske moman la, li pa long pou ou non, ou pa gen anpil tan non. Se swa w rann tèt ou, oubyen w kadav wi menn. Jan w toujou di a, ou toujou di w ap gen yon de twa grenn bal pou fin touye tèt ou. Jou la rive frè. Ou konprann? Nou kenbe peyi an, nou fè sa nou vle avè l, ou toujou ap pran pòz, ap vin site non nèg, di se nèg sa, ou sanwont, ou sanwont anpil. E ou se youn nan nèg ki pi rizye, e ou se youn nan nèg tou ki trennen peyi an la a, kote l ye a. Afè w ap vin di oligat kowonpi, sesi sela, ki bagay, ki dis, ki bay zam, ki bay, ok, l bay zam pou fè kisa? Pou kraze peyi an, pou touye malere. Humm a tout ou konnen se malere yo wap touye ou pran zam nan ou pwente l sou nou vre wap touye nou sa vle di la se espre w fè ou vin ap jwe yon wòl ti sousou pandan se tan wap pran pòz ou pa achte figi m konn si w konprann sa vle di lè wap fè videyo vizaj ou bay lan se pa lè w an koulis ansanm avèk moun sa yo medam mesye m pral fè nou tande Babenkyou nan yon videyo l te fè yè. E nou toujou lendi 5 me 2025. Sa yon twazyèm videyo m ap fè toujou. Tout zòn nou wè ki viktim anba men Viv Ansanm yo, se zòn kote ke te gen yon brigad ki gen nèg ki pran kòb nan men laprimati pou te bare nou lawout. M pa plede vin ret sou Solino. Solino a m eksplike l deja, e pa manti m fè. Solino a m eksplike l deja, se pa manti. Lyonel Jimmy alyas Fòs pran lajan nan men primati pou l te kanpe anfas mwen. Li pran lajan nan men boujwa nèg ki gen biznis Dèlma pou pa kite m moute Dèlma paske nèg yo konn depi m moute Dèlma e ravaj m ap vin fè. E ke yo di bare m, lè m di bare m nan, bare viv ansanm. Mwen menm pou kont mwen m pa anyen. Yo di bare viv ansanm. E ke pou viv ansanm pa moute Dèlma. Dèlma 30 gon polisye ki rele Angelo. Ki kanpe depi yon moun soti anba Dèlma l pran w li touye w, li pran kòb lan men makèt, pran kòb lan men biznis. Ok, gon polisye Dèlma 19 yo rele Scott. Lè m t ap site sa yo moun t ap vin di, oh sesi, se brigad yo k koz zòn sa yo atake, pa bay tèt nou manti. Jodi a nou pran brigad yo pran yon ekip ti jenn gason an otaj, yo pran yon ekip ti jenn fanm an otaj, moun yo pa ka pale. On jou l ap jou. Babekyou ka pale ankò epi lè sa seri de moun pral deside pale, seri de moun pral di a Babekyou pa la ankò pa gen nèg k ap vin atake zòn nan kounye a l ka pale. N ap konnen kòman sa yo te pase. Nèg ki pran pòz ki chèf nan zòn nan, ou konprann mwen, epi lè fini yo met on brigad kanpe ap tiye ti jenn gason k sot nan lòt zòn. Epi yo pran kòb nan men gouvènman, yo pran kòb nan men boujwa, epi sa w tande a, ou konprann mwen, e brigad nan zòn nan moun pa ka pase. Zòn nan vin sible, epi zòn sa a viktim. Wi m konnen pa tout moun ki nan zòn nan, men pa bliye lè goumen ap fèt, bal ap tire, pap janm pa gen domaj kolateral. Èske nou konprann sa m di nou an? Samuel pran nan presyon Pierre Esperance. Samuel pran nan presyon e Roudy Sanon. E mwen k di l. Men sa m di a tou, de bwè m di l mwen menm, m te repete sa deja, e m te renmen kwonikè espòtif la. Men, nan dènye tan sa yo, e menm jan m wè w vin ap fè Viv Ansanm pè, ap di yo mesye met zam atè, m sonje lè Salvador vini, ou te di yo mesye nou pral gen bagay nan men nou. Ou t ap vin fè nou pè. Lè sa yo nou pa t janm okipe w, paske m te wè w ap pale sa w pa t konnen. E w kontinye ap pale sa w pa konnen ankò. Pafwa w pran pòz ou fè ekilib, ou pran pòz ou frape tout moun, pou ka, pou ka, pou ka, kòmsi pou moun ka pa konprann jwèt la. Ou pa vle wè Michel Martelly, lòt bagay, lòt aspè nan videyo a m bliye di nou, nan videyo yo. Ni moun Guy Philippe yo, Samuel pa nan nou. Ni moun Dimitri Herard, Samuel pa nan nou. Eske nou tande Pierre Esperance a ou di sa nou pale de koudeta ankò? Gon koudeta k ap prepare pou yo met Dimitri Herard sou pouvwa, gon koudeta k ap prepare pou yo met Guy Philippe sou pouvwa. Nou tande Paul sa pale ankò? Aprann sa. Nèg yo fokis lespri nou sou seri de moun yo di nou k pral fè koudeta, pou yo met seri de moun, epi yo menm pou yo fè koudeta. Gon koudeta k ap prepare, nèg CPT yo ka mouri sou pouvwa, e se Pierre Esperance, Roudy Sanon, Nenel Cassy, Didier Fils-Aimé ki nan koudeta. E koudeta ap fèt avèk Samuel. Bon, m pa konnen kòm mwen denonse l, si pral gon lòt plan, yon lòt estrateji. Pèp la swiv yon bagay pou n wè. Roudy Sanon bwa nan mouda CPT. Pierre Esperance bwa nan mouda CPT. Moun ki pa konprann anyen la gen dwa di oh gad Babekyou k ap defann e gad Babekyou k ap defann CPT. Non, menm nan dòmi, menm nan rèv, m pa ka defann vòlè sa yo. 8 vòlè plis yon manman vòlèz, menm nan dòmi m pa ka defann yo. Men menm jan m pa vle wè CPT a, konsa tou m pa vle wè laprimati, se sa k fè m di e taboula raza k pou genyen. Vòlè sa yo dwe kite tèt peyi a nenpòt jan. Moun k ap di oh bon nou konn vòlè sa yo dwe kite tèt peyi a, al atake primati. Lè m ap ata lè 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 m lè m kote m pral pase pou m al atake primati? E pa t Solino pou m pase? Bon kounye a m ka pase Solino alèz. E pa Dèlma 30 pou m pase? M ka pase Dèlma 30 alèz. Moun Dèlma 32, nou kanpe an brigad. Men fò m aranje m pou m pase alèz. Moun Dèlma 40 B, nou kanpe an brigad. Fò m aranje m pou m pase Dèlma 40 B, katye m te rete. Moun Dèlma 48 nou kanpe an brigad, fò m aranje m mwen pase. Moun Dèlma 60 zòn Miso, nou okipe nèg yo ki di e kay nou k ap vin boule, nou kanpe an brigad. Ebyen mwen menm kounye a fò m aranje m pase. E se youn nan rezon ki fè m te vin retwouve m nan Samuel. E sa k fè m pa t janm di nèg Viv Ansanm anyen. M ap ret tann pou Samuel pote boure sou laprimati, pote boure sou vilaj dakèy pou al pran 9 vòlè yo avèk premye minis vòlè a. Epi m ta pral di nèg yo mesye. E m pa la Samuel wi. M pa la Samuel. E si Samuel ka pote boure mesye sou nèg yo, nou te di e nan primati n prale. Enben nou pa gen enterè atake kanapevè ankò non. Nou pa gen enterè atake Dèlma 32. Nou pa gen enterè al fè wout Dèlma 40 B. Nou pa gen enterè al fè wout Dèlma 48. Nou p ap gen enterè pase Kriswa ankò. Paske se wout n ap chache pou n ka rive. Moun ki moun k ap mande nou si zòn sa yo si se la oligak yo ye. Se la yo gen brigad moun ki sanble nou yo itilize pou ki goumen kont nou. E nou k fè sa. E nou k fè sa. Kounye a moun ka di m a poukisa ou pa dyaloge. M te konn pale a moun Dèlma 3, Dèlma 5 wi. Epi sa pa t enpeche yo te fè konbinezon. M te pèdi lè a m te pèdi m te pèdi 2 nèg wi a 2 manch long. M pèdi 2 nèg a 2 manch long m wè lapolis pa janm prezante zam sa yo non. Paske cha cha a te pran zam nan. Yeah, cha a te pran zam nan. Yo pran zam nan, yo pa t al a kadav piti yo kite piti yo atè a, 2 piti. Ki ta 2 AR 15 nan men yo. Yo te gen ti bout manch yo tou. Dizon 4 zam, 2 zam long, 2 kout. M wè lapolis pa janm prezante zam sa yo non. Ke zam yo te prezante e zam lè m te pèdi kalash la, Morvan te kouri di Babekyou pèdi gwo zam long ki konn ap bay lapolis pwoblèm nan. Gade m di m p ap site non nèg la ap site l. Non se yon madichon ye. Gen lè yon mòpyon ye. Kòman m fè site non? Dyòl sirèt sa. Se la nou mete bout nan videyo sila, ou menm ki te kòmanse videyo a e ki fini l, donk n ap mande w pou pataje videyo sa avèk zanmi w, fanmi w e fè yo abòne avèk chanèl la e ou menm tou aktive notifikasyon e ou menm tou aktive klòch notifikasyon an pou pa rate okenn videyo ki pral lage sou chanèl sila. Kanta mwen menm, n ap kwaze nan yon lòt videyo.